Pèp ayisyen, enfòmasyon, pandan m ap pale avèk ou la, yè gon gwo reyinyon ki fèt kay ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide ke yo vle retounen avè l nan tèt peyi a kòm prezidan pwovizwa. Rete tann, n ap swiv. Yon bagay, si Jean Bertrand Aristide ta aksepte antre nan fòma kòm prezidan de la tranzisyon, l ap dakò ke yo remèt li 2 koudeta yo te ba li a, yo di monchè pran 2, nou ba w 2 koudeta ou pa t fin fè manda a, donk pran 2 zan tranzisyon sa a pou nou m peye w sa. E ke Lèzetazini, yo t ap remèt Aristide 2 zan manda a li, e ke Aristide l ap antre nan fòma a, lè sa l pa t ap ka plenyen, li pa t ap ka mande Lafrans restitisyon ankò, paske li pa t ap ka di Lafrans peye m lajan endepandans mwen, li pa t ap ka di ke yo ba l koudeta, paske yo remèt li. E ke sa ta dwe rete kòm listwa. M poko antre nan kad legal pou m ta di èske Jean Bertrand Aristide kòm yon nèg ki te gen 2 manda ka prezidan ankò. M poko la. M ap fè analiz pou m gade fòma a. Si tout fwa, si tout fwa. Mwen genyen, ta sanble peyi Dayiti ap repran yon kout Jean Bertrand Aristide kòm prezidan pwovizwa Repiblik Dayiti. Pase pawòl la pale, reyinyon fèt. Ki enkyete. E m pral di w sa, nenpòt ki lè, nenpòt ki bagay ka fèt la. M di nou sa wi. Nenpòt ki lè, nenpòt ki bagay ka fèt la. La, lè m di nenpòt ki lè, nenpòt ki bagay ka fèt la, m ap pale de yon posib remaniman kabinè ministeryèl, m ap pale de yon antant pou mete swa yon prezidan, yon premye minis. E si n ap mete yon prezidan, yon premye minis, èske se Ariel y ap kanpe yo mete yon prezidan oubyen Ariel prale nèt? Men, une chose est sûre, Ariel p ap regle anyen la, Ariel pa delivre. E kòm de fèt, li pa ka delivre. Se premye bagay pou n konnen. Radio Mega. Ariel p ap regle absoliman anyen, Ariel pa ka delivre machandiz la. Ok? E si n pral antre nan yon fòma, il n'y a pas de formule constitutionnelle pou m mete yon prezidan, èske m oblije antre nan yon fòma kolèj? M ap rele l collège présidentiel de 5 membres oubyen yon triumvirat de 3 membres. E si tout sa yo ap fèt, ki pozisyon Lafrans, ki pozisyon Lèzetazini? Èske se Lafrans avèk Lèzetazini k ap frape? Oubyen Lèzetazini ki santi l ap bese, Lèzetazini ki santi l ap pran frap nan sa l vle fè, fè kwè l ke li se chanpyon nan demokrasi a, li deside fè yon bagay. Madam, mesye, mèsi anpil pou atansyon nou. Nenpòt sa k pase, nenpòt sa k tonbe, n ap fè w konnen atravè paj radyo Dezipam. Bon bagay.